Nan moman sa la, paran ayisyen gon tray y ap fè tifi yo pase pou kesyon vyèj. Paran ayisyen toujou di, depi tifi a li menm li pipi fò, sa vle di tifi a li menm li nan gason. Genyen ki menm konn rive byen lwen pou fè tifi a ouvè pye yo pou yo kapab gade anndan tifi a. Oubyen yo eseye boure dwèt yo yon fason pou yo kapab gade pou yo wè si tifi sa a toujou vyèj. Èske w konnen kiyès oubyen konbyen tifi ki viktim de sitiyasyon twomatizan sa a? Ebyen jodi a m ap ankouraje w pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè li e pou plis Ayisyen kapab konsyan ke e fò yo ta sispann paske sa a l ap kite yon twoma pou tifi an. Si w la e poko abòne avèk nou, n ap ankouraje w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Men konsa tou, si w se fidèl abòne nou, n ap ankouraje w pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè li. N ap mande w pou w ret konekte, nou pral kòmanse! Nan kominote ayisyèn nan, youn nan faktè yo gade pou kapab di yon tifi pa vyèj, se lòske tifi sa li menm l ap pipi. Nou konn tande, lè tifi ap pipi tchòòt! Epi paran an leve pou paran an gade tifi a avèk yon move je. Lè konsa, yo konn genyen plizyè reyaksyon. Premyeman, se swa yo pran tifi a yo mete l kouche pou yo kapab gade anndan tifi a. Gen paran menm ki konn menm boure dwèt yo anndan tifi a pou yo kapab gade èske tifi sa li menm li vyèj. E nan boure dwèt la, yo konn tou pèdi tifi a tou. E genyen menm ki konn menm make po timoun nan, bay timoun nan gwo kout rigwaz paske timoun nan pipi fò. Men anpil nan yo pa janm konnen ke tout bagay sa yo y ap estime yo, se ke yonn nan yo pa verite. Ann kòmanse avèk pipi a. Dabò fòk nou konnen ke kanal kote pipi a soti lakay fi a, li pa gen anyen pou wè avèk vajen an. Pipi a li menm, li soti nan yon ti kanal ki anlè vajen an ke nou rele irèt. Sa ki vle di ke irèt la li menm li pa gen anyen pou wè avèk vajen an ki sou anba l. E vajen an li menm li se yon kanal ki al bay dirèkteman sou kòl matris la. Irèt la, li soti dirèkteman nan vesi a. Kidonk pipi fò oubyen pipi fèb la, li depann de volim pipi k ap soti pou desann nan. Dezyèm kwayans ou pral wè a, se lòske granmoun yo menm, yo ap fè tifi a ouvè pye yo pou yo kapab boure dwèt yo, pou yo kapab gade èske tifi a li menm li vyèj la. Jeneralman, sa paran sa yo ap chèche a, li rele imèn. E yonn nan bagay paran sa yo inyore, se ke imèn nan li menm, li ka disparèt avèk laj, sitou lakay tifi ki ap pratike egzèsis fizik yo, avèk lakay tifi ki renmen moute bekàn yo tou. Se rezon sa ki fè OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, retire sa nou rele tès vijinite nan pratik medikal la. Sa ki vle di ke si yon paran mennen yon tifi lakay yon doktè pou kapab gade èske tifi sa li menm li vyèj, lalwa li menm li kapab sanksyone doktè sa, e timoun sa li menm alavni li ka pote plent pou paran li. Twazyèm sa nou pral wè a se paran k ap tate tifi yo. Sa vle di paran k ap boure dwèt yo anndan tifi a pou kapab verifye yo. Sa a okontrè anpil fwa se pèdi yo pèdi tifi a. E gen tifi menm ki konn bay anpil san aprè aksyon sa a. E sa a li pa gen kenn rapò ak vijinite mezanmi. Men yon bonis nou pote pou ou. Gen yon pakèt gason ayisyen ki konn ap baze sou ti krèm blanch ke yon fi li menm li bay ki konn vle di ke fi sa a li pa fè sèks lontan. Si gason an li menm li pa wè fi a pandan lontan e l al fè bagay avè fi a, li pa wè ti krèm sa, li vle di ke fi sa li menm li t ap twonpe li. Ebyen ti krèm sa mezanmi li pa gen okenn rapò avèk fè sèks. Ebyen ti krèm sa li menm se kèk jou avan règ fi a nou souvan jwenn li, sa nou rele deskwamasyon an. Se vajen an li menm k ap renouvle kouch li a nan pwosesis de renouvèlman an. E se la a li bay ti krèm nan. Mezanmi paran ayisyen yo silvouplè an nou evite fè bagay sa yo paske sa yo menm yo konn konvèti an gwo twoma pou tifi yo e tifi yo menm konn rive nan yon moman ke yo pa ka viv avèk bagay sa. An nou evite fè bagay sa paske bagay sa yo mezanmi yo pa alamòd ankò. Dayè depi nou sispèk ke timoun nan li menm li nan fè bagay, sa nou dwe fè se pale avèk timoun nan pou nou di l men kòman l dwe pwoteje tèt li, men kòman li dwe evite ansent, men kòman li dwe evite fè sa, men kòman li dwe evite fè sa. Se pa pouse timoun nan, se pa bay timoun nan dwèt, se pa make po timoun nan, men de preferans se pale avèk timoun nan pou nou eksplike l tout danje avèk tout bon kote ke sèks la li menm li genyen ladan l tou. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou ki t aprann avèk nou? Si w te renmen videyo sa, ba l yon like e pataje l pou plis moun kapab wè li. Men konsa tou, si w te la avèk nou poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil e si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap kontan pou nou kapab reponn avèk yo tout. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.